Di ki pi gwo desepsyon ou pran nan lavi? M tèlman pran anpil, man. M tèlman pran anpil, donk, Se pou desepsyon m fè vi m ap pran desepsyon, men. E se sa yo ki rann mwen fò, men. Ki rann ou fò, yeah. Se sa ki kreye Roody Roodboy la. E se sa yo ki rann mwen fò. Paske, ou konnen gen yon moun ki chè a mwen menm, ki te di m m p ap janm anyen nan vi m menm. On moun ki chè a ou menm. On fanmi, on manm fanmi, on manm nan fanmi an, ki. On manm nan fanmi an te di m p ap janm anyen nan vi m. E lè sa m, e lè sa tout lavi m chanje, tout lavi m chanje o konplè. Paske pou sa m t ap batay la nan peryòd sa, li te jis. Pou rezon m t ap batay la, se te yon rezon ki jis li ye. E yo pa t ban m rezon ladan l. E se lè sa, wi, tout lavi difisil mwen yo te kòmanse. Kesyon machann malpas. M ap leve 4 è di maten, m ap monte nan bis sou wout Awobwa ki pral Malpas yo, avèk machann anba lavil yo. M ap achte chèz ze, lèt an poud, e tout sa ou konnen gen sandal pou fanm, tenis pou blòdè, mayo. Ou konprann tout bagay sa yo pou m al vann nan lekòl, pou m ap vann bò lakay, pou m ap vann nan geto yo. Donk, e la, e lavi difisil mwen kòmanse, m pran responsablite m an men. Jiskaske m vin dekouvri talan, talan konn ekri, ka chante a. Epi, Ok, donk, mwen gon avan se sa ou te konn fè. Avan se sa ou te konn fè, al achte e bay sa yo sou fwontyè a Malpas epi al vann. Yeah, m kòmanse Malpas, apre sa m antre Sendomeng. So m fon 3 mwa ap fè Malpas la, apre 3 mwa m gen ase kòb pou m met on viza pou m al Sendomeng achte fè biznis. Waw. Ok, ok, ok. Sa se gwo eksperyans li ye wi, ou di ou konn sa? Sa se, se sa ke m pa janm pè pale de li menm. Yeah, sa se gwo eksperyans wi. Paske li se sa k fè m konprann moun rapid tou. Vizaj ou ka di m si w grangou, si w fake, si w orijinal. Paske m te konsa tou. Yeah. Sa di, lè yon nèg vin brase m nan lari a, m konn lè e brase w ap brase m. M konn lè e grangou. Ou konn lè se bon tak, ou konn lè se fo tak. Yeah. M ka wè l, paske m te fè game on grenn tenis la fè m 1 an 2 zan. Bon lè mechanste te trip sou mwen sou sa. Sa di w wè m te gon ti tenis vè, li fè m nenpòt 2 a 3 zan. Peryòd sa yo, se peryòd ke m te konnen ke se grenn tenis lan m pa bezwen achte. Pandan m ap vann tenis lan, m pa oblije mete yo. M ka fè kòb pou m al reachte ankò pou m revann. Ou wè? Yeah. So, e, lavi m menm, lavi m gen anpil istwa ladan l. Se sa ke lè yon moun ap griyen dan sou mwen oubyen egri oubyen pale yon kaka sou mwen, m just priye pou ou paske gon bagay yo rele w karma, man. Karma egziste, la ou tourne. Klè. La ou tourne. Ou pa menm bezwen deplase, sa w fè a, ou mèt ret nan sèk la menm, l ap revire ankò, l ap tounen, l ap frape w. Gon volim efò m fè nan lavi m, kote m pran san m pou m soufri, m pran tout tan m, m pran tout doulè m, apre sa pou m ka jwi yo jodi a. Yeah. Ou wè sa m di w? Si m te ka achte yon ti machin 3000 dola, chak 2 jou m leve kapo l, chak 2 jou fò m ap chanje kawotchou, m ap pran pàn kawotchou, mekanisyen ap fè kòb avè m. Si jodi a m ka achte yon machin nèf, poukisa w fristre de sa? Yeah, yeah, yeah. Ou konprann? Sa pa dwe deranje w paske m travay pou li kounye a. Ou travay, yeah, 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 yeah. So, se mwen menm menm, se mwen menm. Lavi m se yon liv ouvè jan m di w lan. M pa gen pwoblèm sa yo pou moun konn ni pase m, ni konn kijan m ap viv kounye a.